Kounye a, lè yo arive vin jwenn ou, w ap mache toutouni nan lari, w ap mache tankou yon moun fou nan lari. Kounye a, moun pral pran pèn pou ou, pral di, e kisa moun sa a fè ki koz li vin nan eta sa? Maten an m ap gad yon videyo kote yon patnè, yon frè, yon ayisyen ap esplike li te gen pou l te al Etazini epi mennaj li fè l pèdi vòl lan. Mennaj lan pran paspò l, li pran kòb li epi mennaj lan pati, l al Sendomeng ansanm avèk pyès enpòtan l, kòb li jis pou l kapab pa vwayaje. Kounye a mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, èske fi sa a, moun sa a, mennaj sa a ki fè bagay sa a, èske se pa pi gwo kriminèl ou ye? Kounye a, lè yo arive vin jwenn ou, w ap mache toutouni nan lari, w ap mache tankou yon moun fou nan lari. Kounye a, moun pral pran pèn pou ou, pral di, e kisa moun sa a fè ki koz li vin nan eta sa? Ou pa pran konsyans sa ke w fè a l pa bon. Aprè frè a fin pase pil mizè, pil pasyans, l ap tann imèl, l ap tann yo apwouve pou li, pou l kapab retire tèt li nan mizè ke li ye an Ayiti an, ou menm sa w gen pou w fè, ou te gentan gen plan pou te elimine lajwa sa ke l ta pral gen nan kè l lan lè l te rive lotbò sa Etazini. Ok? Kounye a, yon mennaj ou, sa ou pa menm panse lè l rive lotbò an, èske si li pa li ta pral itil ou. Ou pa panse ak bagay sa yo. Ou jis panse fè l mal, fè l rete an Ayiti, fè l pèdi vòl li. Kounye a, de bagay sa yo, lè w ap gade yo, w ap poze tèt ou kesyon. Si se ou menm, kòman w t ap reyaji? Kijan w ta pral reyaji nan yon bagay konsa? Ou konprann? Kounye a, mwen menm an reyalite, si se mwen menm, m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap touye w, m pa t ap pral ka ongan pou ou, m pa t ap pral fè moun tire zam sou ou, etsetera, retire lavi w. Men m pa kache de di w, si se mwen menm sa te rive, m t ap li nenpòt 17 mil som tèt anba pou moun sa a, m t ap li tout paj ki nan Bib la nèt tèt anba pou fi sa a ki fè m yon aksyon konsa. Aprè m fin pase tout mizè m ap tann, pasyans, etsetera, m ap soufri ann Ayiti, nan yon vye peyi, an reyalite kote moun prèske pa ka manje, prèske moun pa ka viv. Kounye a, ti nèg la vin jwenn opòtinite pou l kite peyi sa a, pou l ale nan yon lòt peyi, kote ki kapab ba l plis opòtinite pou l grandi. Ou pa wè sa pou fè, ou pran paspò l, ou pran kòb li plis ke 2000 dola, ou pati ansanm avè l jis pou fè l mechanste. Hein? Pou fè l mechanste. Imajine w, si se yon frè w ki t ap vwayaje, epi mennaj frè w lan fè l yon bagay konsa. Ou menm fi sa, ou menm mennaj patnè sa, ki fè bagay sa, kijan w t ap santi w? Hein? Kijan w t ap santi w? Sa vrèman fè m mal. Ou konprann? Sa vrèman fè m mal. Defwa, moun nan an Ayiti, ou pa menm konnen kisa l fè pou l viv, non. Defwa, moun nan, li fin fè filo. Li pran dlo pou l vann. L ap fè de bagay pou l kapab viv. Pou l ka menm ede manman l bay timoun yo manje. Defwa, se li menm ki pi gran nan fanmi an. Kounye a bon chans li, gras Bondye pou li, yo poste pou li nan pwogram Biden lan. Li jwenn yon rezilta, yo voye imèl lan pou li, kounye a pou l ale lòt bò an, pou l retire tèt li nan mizè. Sa ou menm ki mennaj li, ki ta sipoze sipòte l, ki ta sipoze ede l. Ou rann li lavi l nan yon eta konsa, kounye a fòk li al nan radyo, fòk li al nan televizyon pou l ap pale men sa ki rive l, men sa ki rive l, men sa kiyès ki fè l, mennaj li ki se ou menm ki fè sa. Pran ti konsyans. Tanpri mwen menm m ap mande voye remèt li paspò l avèk kòb li yo, kòb lan jis pou l kapab wè kisa pou l fè, pou l kapab vwayaje a, pou l ka retire tèt li nan mizè ke li an Ayiti a. Paske ou menm tou ou te nan mizè ansanm avè l. Ou menm tou ou toujou nan mizè a. Sa k pou di w moun sa, mennaj ou sa, patnè sa, lè l te rive Etazini, li pa ta pral ede w. Vwayaj sa pa ta pral itil ou. Men pran konsyans. Ou konprann? Kounye a, lè moun sa te rive Etazini, ou ta pral di mennaj ou lòt bò, kè w t ap kontan, epi gad kisa w fè l. Gad kisa w fè l. Ki fè m pale nan fason sa, paske m santi si se mwen menm sa te rive, sa t ap fè m mal anpil. Sa t ap fè m mal anpil. Dèfwa m toujou ap fè blag, Etazini, Chili, etc. Men nenpòt peyi an, moun lan jwenn opòtinite pou l kite Ayiti, s on gras Bondye fè l wi. S on gras Bondye fè l. Ayiti pa yon peyi an reyalite pou moun te dwe viv ladan l non. Kòm nou abitye nan peyi nou, nou ret nan peyi nou, nou viv nenpòt jan, jan n abitye an. Men sa pa yon peyi, se pa yon peyi an reyalite pou m te kapab di nou moun viv nan yon fason kòm moun non. Moun ki an Ayiti yo pa viv tankou moun non. Kounye a pou nèg la jwenn opòtinite pou l kite vye peyi sa a, pou l al nan yon peyi, pou l jwenn plis avantaj de sa ke l pa janm jwenn an Ayiti, kounye a ou menm ki mennaj li, ou fè l yon bagay konsa. Tanpri m ap mande w, si videyo sa ta rive jwenn ou, retounen bagay li yo pou li, pou l kapab vwayaje, pou l kapab ale kote l gen pou l ale an, pou l al, pou l retire tèt li nan mizè sa a, sa ke m ap gade ki an Ayiti an. An Ayiti, pa yon peyi pou moun ta viv. Men nou rete ladann paske se peyi nou, nou dakò viv jan l ye a, nou fè sa nou dwe fè pou nou viv. Men an Ayiti pa yon peyi pou moun ta dwe viv. Ok? Jis sa m vle di w, ou menm mennaj sa, ou menm dam sa, ou menm fi sa ki fè aksyon sa, remèt li paspò l avèk kòb li jis pou l kapab retire tèt li nan vye peyi sa, nan yon peyi envivab ki se Ayiti sa. Ok? Dakò. M renmen nou anpil. Se Leyann.